Black Marius sa voye di Fernando. E m ap di Fernando mèsi anpil anpil antanke yon gwo bout tonton dyaspora. Mèsi anpil anpil pou kouraj li, pou fòs li, pou ankourajman l, paske l ankouraje kanal la anpil anpil. E m ap di mèsi a tout moun dyaspora yo tou, e m ap di mèsi a bòkò, m ap di mèsi a levanjil yo tou. Bon, m ap fè yon chante pou Fernando. Mayus, mande viti, Mayus, sa k pase konsa? Respè pou Fernando, respè pou kanal la, respè pou komite, respè pou tout laprès. Fernando, mèsi pou ti anvlòp sa. M pa konn konbyen l gen. M ap satisfè. Mande viti. Trè byen, Mayus. Mèsi, Bondye. N ale, n ale. Bòs Miloz, ou menm se vedèt kanal la, kisa w ap voye di Fernando? M ap di Fernando mèsi, m swete ke Bondye beni l pou kontinye ede nou. Mèsi anpil. Formidab. Trè byen. Kisa w ap voye di Fernando? Bon, m ap remèsye l an premye e n ap di kontinye sipòte sa ki an nesesite yo, kontinye sipòte sa ki bon yo. Vrèman nou pa gen mo a lokazyon de anivèsè yon moun, nòmalman se ou menm ki ta sipoze fè l yon sipriz, fè l yon kado, men la a se li menm ki fè nou sipriz, se li menm ki fè nou kado. Alò nou menm tou n ap mande pou Bondye mete yon bagay nan men nou. Yon jou nou ka remèt sa tou. Ebyen dakò. Dakò, mèsi bokou. Mèsi pou jès sa ke sa w ap fè. Travay kanal la. Dakò. Papa w ap fè gwo travay sou kanal la, kisa w ap voye di Fernando la? Bon, nou di Fernando mèsi dèske li panse a moun k ap travay nan kanal la. Nou mande pou lòt dyaspora yo panse a nou menm tou, sa yo poko panse a. E nou mande tou, tout moun ki poko jwenn yo, nou ta swete ke li panse pou yo. Mèsi anpil. Mesye sa Fernando voye fò kado. Kisa w ap di Fernando? Mèsi Fernando, mèsi bokou. Se Riche Elizade, mèsi. Ebyen dakò. Wanament se kote m renmen bèl ti manje tou. M konn al manje kay Pegi a, nou menm ki moun Wanament nou konn Pegi nan Ideyal la la, m konn al manje pwason an lakay Pegi. E mwen Wesben se konpayon m, Wesben nou wè jounen jodi a la, hein, ki ap jere otèl sa la ki se Majesty, se konpayon de wout mwen, se kavalye polka m. Wanament se lakay mwen. Enben espri Wanament lan anvayi m. E m pa wè lòt kote zanman m pou m ta ka selebre anivèsè sa ke avèk nou nan Wanament pou m selebre, pou m di nou mèsi e pou m di nou bon kouraj. Gen anpil moun k ap gade mwen menm Fernando Estime ki lwen, m ap gade, m ap gade, m ap gade. Alò m ap gade, m ap pran. M kontan sa k ap pase nan Wanament. Mwen kontan egzanp pozitif Wanament ap trase pou peyi a. Mwen kontan jan moun Wanament, a wi, fyè de Wanament e di tèt yo, se yo menm ki konnen sa ki bon pou yo. Se pa zòt, se pa vwazen k ap deside men sa ki bon pou nou. Moun Wanament, nou nan bon dwa nou. Dwa nou se pou nou pran dlo pou nou ka mete zanmanm fè rive jwenn tè yo. Enben moun Wanament zanmanm se nan bon dwa nou nou ye. Pa gen moun ka anpeche nou itilize dlo ki nan bon dwa nou. Pawòl resous dlo ki gen antre 2 peyi, gen règ dwa entènasyonal ki fikse alavans ki konnen kijan sa dwe fèt. Genyen notaman prensip lajman etabli ki fèt nan kad konvansyon sou kou dlo entènasyonal la, men genyen tou akò bilateral ki egziste antre peyi sa yo yo menm. E nou genyen des accords bilatéraux ki egziste. E yonn ladan yo zanmanm pale de yon itilizasyon ki sipoze jis e ekitab. Si vwazen ka gen 11 priz dlo sou kannal la, li pa ka di nou, nou pa gen dwa gen priz dlo pa nou an nou menm. Okontrè nou menm nou ta ka fè 11 tou. Se sa ki jistis, se sa ki ekitab. Alò vwazen ka toujou fache. M ap di nou, li pa nesesè pou nou pran nan pwovokasyon. Men, on moun fache, li fache nan pantalèt li, nan kilòt li, se pa bagay ki fòseman enterese nou. Nou menm kòm peyi nou gen pou devwa pou nou konnen pou nou respekte règ dwa entènasyonal yo e pou nou konnen zanmanm pou nou respekte akò nou gen avèk vwazen. E donk nou fouye on premye kanal toujou. Mo mwen di a trè bon, se on premye nou fouye. Sa pa vle di nou pa pral fouye lòt. Se premye a, nou nan premye a toujou. E se premye a, wi, wi, ki gen dwa swit lojik de yon pakèt lòt ki gen dwa vini. Paske nou menm zanman m nou se yon eta souveren. Yon eta souveren vle di zanman m, nou ka fè sa nou menm nou bezwen fè lakay nou. Se lakay nou nou ye, nou ka fè sa nou bezwen fè lakay nou zanman m. Pa gen moun ki ka vin pase nou lòd sou ti bout tè Desalin nan. Ti bout tè Desalin e zansèt yo mouri kite pou nou an, nou pa dwe moun ladan l, ikonpri dè moun ki fèk vin nan zòn nan ki panse se mèt zòn yo ye. Zòn nan, e pa ou k mèt li towo. Ayiti sa w wè a, se Ayiti Toma l ye. Ayiti Kiskeya Woboyo nan ti bò k vin tonbe pou nou apre trete a. Enben ti bò sa zanman m, se Ayisyen ki ka konnen ki sa k bon pou li. Enben nou tout, gran enjenyè, gran gran tonton konesè k ap travay sou kanal la, nou tout tou ki se dè zouvriye ki ap fè djòb leve gwo sak siman, gwo fil fè, gwo ba fè, twa uityèm, demi, twa ka, pa gen pwoblèm. Nou tout nèt, nou se pitit tè Dayiti. E mwen menm Fernando Estime, se avèk anpil onè ke m ap koube byen ba devan nou, nan non tout pitit tè Dayiti, pou mwen di nou mèsi. Mèsi pou sèvis nou, mèsi pou lanmou nou pou peyi a, mèsi pou travay nou, mèsi pou kouraj nou. Alò bay piti pa di chich, se pwovèb sa yo aprann mwen lakay mwen nan Latibonit. Alò, manman m avèk papa m toujou renmen di m, gen de bagay ki pi enpòtan ke mwen. Alò mwen sonje, pandan m nan koup di mond ann Ostrali, medya entènasyonal m ap pale ap rele m Mister Haiti, sètadi Mesye Ayiti. Se konsa medya ann Ostrali, medya Nouvèl Zeland te rele m. Alò, lè medya pral fè entèvyou avèk mwen, y ap mande m men kòman m fè genyen lanmou pou Ayiti nan nivo sa e yo konnen bagay yo p ap pi byen mache pase sa ann Ayiti. Mwen di yo, granmoun mwen aprann mwen ke Ayiti pi enpòtan ke mwen. E se mo a sa. Wi, Ayiti pi enpòtan ke mwen menm Fernando Estime. Sa pa vle di ke manman m pa renmen m. Sa pa vle di ke papa m pa renmen m. Okontrè, yo renmen m anpil, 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 pwobableman pase de je nan tèt yo. Men, yo aprann mwen ke genyen de bagay ki siperyè a mwen menm. E yonn ladan yo, se peyi a. Peyi a pi enpòtan ke ti pèsòn ke m reprezante a. Ti piti ke m reprezante a, peyi a pi enpòtan ke li. M gen de medya ki konn ap mande m, men kòman m fè ka fè bri nan yon stad pandan prèske dezèdtan konsa? Kote m jwenn enèji sa? Mwen di yo, a chak fwa ke yo wè drapo Ayiti a sou mwen, a chak fwa ke m gen koulè Ayiti a sou mwen, menm si w wè m kanpe pou kò m, m vo 100 000 òm. Pase wi zanman m, lè w wè m kanpe pou kò m nan, enèji m genyen an kapab dekiple. Paske wi mwen menm, pandan m la avèk lespri zansèt mwen, avèk drapo peyi m nan k sou mwen an, mwen konnen, mwen se reprezantan tout lòt Ayisyen k pa ka la. Tout lòt Ayisyen k te gen dwa anvi la k pa ka vini. Tout lòt Ayisyen k pa gen mwayen pou yo la. E dayè, mwen gen yon bagay ki pral make m tout lavi m, lòske pral gen tout yon stad ann Ostrali, stad la pi fò moun ladan l se bon jan blan je vèt ki pral chante Ayiti, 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 Ayiti. Ap gen yon fot ki fèt, m pa konnen sa k pase match la tou kanpe, yo pral pwojte m sou ekran yon lòt fwa ankò, epi m ap chante Haiti, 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 epi m tou ap kouri nan tout lèl pa m nan, eben stad la ap rele Ayiti, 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 Ayiti. Se yonn nan pi gwo moman ki make lavi m sou bout tè sa, kote m ap fè moun ann Ostrali ap chante peyi m, paske mwen menm sou ekran stad la, e wi, m gen rezon towo, m te vo 10 000 òm, eben m fè 10 000 òm nan chante vre, e yo te plis ke 10 000 ki t ap chante Ayiti, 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 Ayiti. Se pwobableman youn nan pi gwo fyète m gen nan lavi m. Eben wi, Ayiti se fyète m. Ayiti s on lanmou ke m pa ka retire sou kè m. Ayiti se yon sikonstans atenyant, tankou yon sikonstans sikonstansyèl ke m genyen nan lavi m. J'ai ce pays dans la peau. Wi, se yon devwa iltim pou w renmen peyi w. Manman m renmen di, Dieu, la patrie et la famille dans l'ordre indiqué. Ou mete Bondye devan nan tout sa w ap fè. Eben wi, ou konnen peyi a, eben se li menm zanman. Se li menm ki chwonn sant lan. Se li menm ki wonn santral la. Se li menm ki kòd lonbrit la. Wi, kòd lonbrit nou mare avèk Ayiti. Anpil anpil fwa, m konn gen de moun ki di m, men poukisa w pa pran okenn lòt nasyonalite etranje? Wi, mwen di zanman m, m pa konnen pou yon lòt moun, mwen menm m ap mouri avèk yon vye ti ble nan pòch mwen ki se yon paspò ayisyen. E se anpil anpil fyète, tout kote m rive pou m rale ti ble. M se moun ki vwayaje anpil. M sonje lè m te pi jèn, epòk 2010, 2009, m te gen rèv pou m te konnen tout peyi ki gen sou latè. Lè w gen yon paspò ayisyen nan pòch ou, ou di w bezwen konnen tout 206 peyi ki gen sou latè a, ou gen yon gwo gwo tonton pwoblèm nan men w, paske majorite peyi sa yo mande viza pou ayisyen. Jis imajine ki rèv m genyen an pou m konn tout peyi ki gen sou latè. Men m gon paspò ayisyen nan men m ke m pap abandone, sa vle di rèv sa se yon konplikasyon l vin ye. Men m di tèt mwen pa gen bagay volonte pa ka fè. Paspò pa m nan, eben wi avè l m ap fè tout kote m prale yo. Eben paspò ayisyen m nan, eben wi, li se konpanyon de wout mwen. E se pa san rezon a chak fwa tout kote m rive, ke se swa nan Coupe du Monde Qatar, Doha, nan Al Bayt Stadium, lors de l'ouverture de cette Coupe du Monde, une Coupe du Monde après une cérémonie d'ouverture à la gloire de la famille Al Thani, la famille Al Thani qui est la famille régnante de cet émirat qu'on appelle le Qatar. Ebyen wi, m rale drapo Ayiti a, m di Ayiti a sou gran ekran Letènèl. Pa gen wout pa bwa. Ebyen wi, Ayiti ap pete plafon a chak fwa. Ebyen se menm bagay la tou lors de cette finale, une finale mémorable où les dieux du football ont choisi Lionel Messi. Ah oui, une bataille de titans entre Leo Messi et Kylian Mbappé. Ebyen wi, drapo Ayiti a ankò a Doha. Ebyen wi, se pou l flote paske Ayiti a zanman m depi m la, m konnen Ayiti a reprezante. Se menm jan an tou nan Gold Cup an Arizona, ebyen Arizona zanman m, n ap chofe nan mitan yon volim meksiken ki pa manje anyen frèt zanman m. Wi, nou chita nan mitan m pa konnen si se 50 mil oubyen si se 40 mil meksiken. Nou pa pè zanman m, nou konnen nou gen 12 milyon ayisyen k avè nou. E lè nou la zanman m nou la pou tout 12 milyon an. Se menm jan an tou nan Houston, o Texas.